Salitasyon a tout oditè, oditris chanèl Solèy Lakay. Jodi a se avèk yon kè kontan pou m retwouve nou pou m pote de bilten enfòmasyon pou nou konsènan sa k ap fè aktyalite nan peyi Dayiti a. Jodi a nan konferans de près, pòt pawòl lapolis nasyonal la te prezante plizyè endividi ke yo te arete pandan kòmansman lane 2021 an. Pami lèkèl, nou genyen Delius Joseph, yon ansyen souzofisye ki te nan lame Dayiti ki t ap viv aletranje, ki te antre nan peyi a an pase pa Sendomeng pou l te vin fòme sa ki te rele lame de tè a ilegalman nan peyi a. Kote mesye sa yo te etabli kò yo di kote de Kanaran ki t ap make pa toupatou nan zòn sila. E nou te kab wè yo toupatou atravè rezo sosyo a, kote 2 janvye ki sot pase la, plizyè linite nan lapolis nasyonal la te fè yon desandelye nan baz mesye sa yo nan Kanaran, kote yo te sezi plizyè machin e rekipere menm pistole lapolis e te genyen plizyè nan kan mesye sa yo ki te tonbe paske yo te nan echanj de tir avèk lapolis. E dot kote nou genyen Zenden, jèn gason sa ki te tiye mennaj li premye janvye ki sot pase la, ke yo te prezante tou bay laprès, kote misye te pale, misye te bay anpil koze. Men mwen menm tou te genyen plizyè kesyon mwen t ap poze tèt mwen lè m te fèk ap gade videyo krim sa sou televizyon, kote m t ap di konsa ke kote misye te jwenn kouto sa pou l te fè krim sa, èske l te sot lakay li avè l, oudiomwens èske se yon kouto l t achte nan lari paske yo di misye se nan mès mini l te ye aprè, avan l te komèt krim nan. Ebyen, misye te pote anpil enfòmasyon e mwen menm tou, mwen te twouve repons avèk kesyon sa mwen t ap poze tèt mwen an. E nou menm tou, siman, nou te dwa gen kèlke kesyon nou t ap poze tèt nou tou e n ap jwenn repons lan atravè enfòmasyon misye te founi bay lapolis. Mwen pote tout enfòmasyon sa pou nou. Men kite m pran yon ti tan pou m kapab di mèsi avèk tout moun ki te la depi o kòmansman avèk chanèl Solèy Lakay e jiska no jou pandan m ap pale avè nou la. Ou menm ki branche pou premye fwa, ou kapab toujou abòne pandan w ap gade ti enfòmasyon k ap pase anba ekran lan kounye a la. M ap kite ou pou w fè sa kounye a e w ap jwenn tout enfòmasyon sa yo k ap vini apre poz piblisite sa. Konferans jodi an se pa yon konferans klasik, jan nou konn fè l lè n ap pale de bilan pasyèl, de ansanm ka ke nou trete, men se yon konferans bann kabrit. E se pistolè sa ke nou jwenn nan men mesye sa yo. Yon fizi daso AR 15, 2 zam fabrike. Genyen 87 batch ki gen ekrito FADH. E n ap di, tout batch sa yo ke nou rekipere yo, dcpj pral lage avi de rechèch dèyè tout moun sa yo. Genyen tou 28 telefòn, 4 ensiy bsap, 2 veyikil konfiske, an total 8 arestasyon. Lò de operasyon sa a, malerezman, te genyen 3 moun ki te blese mòtèlman. Moun ki arete yo se Deluis Joseph, 57 an, misye te sou-lyetnan nan lame Dayiti e egalman resòtisan ameriken dorijin ayisyèn. Marcellus Lunis, 44 an, Jean Rony Belfond, ki genyen li menm 43 an, Okel Pierre, 25 an, Aris René, 24 an, Herbens Nefly Deolus, ki genyen 24 an, epi Renoir Aubert, 24 an, Philomène Philemon Deris, 44 an. N ap note konsènan Delius Joseph, jan n sot di an, misye resòtisan ameriken, orijin ayisyèn. Misye te ap viv Boston. Misye antre, li pase pa Sendomeng, li vin Ayiti le 30 desanm 2020 e se sou demann kòlèg li nan lame, Audelens Belizaire, ki te voye chache l pou an ranfò egalman pou ke l kapab finanse mouvman an. E misye bay tèt li non Chèf Revolisyonè e Liberasyon Ayiti. Pou le moman, yo kontinye ap kwizine mesye sa yo o nivo de la dcpj e se sèten genyen lòt konsiderasyon ke nou pral fè konsènan dosye sa a. Asavwa, sa ki te pratikman atire atansyon tout moun sou rezo yo, premye janvye, vrèman movèz nouvèl, kote ke genyen yon jèn. Sherley Montfort, 20 an sèlman, ki pèdi lavi li le premye janvye 2021, e se mennaj li ki asasine l ak plis pase 25 kout kouto. Aktyèlman, otè la li nan dcpj e popilasyon ap wè misye, ki rele Zenden Anderson Cheristal. E se papa li ki kondwi li nan dcpj. E lè misye fin poze aksyon sa a, misye kouri, l al kache Klèsin. Se yon asasina, yon krim san parèy. E si nou ap gade videyo kote ke yo kò Sherley an, se yon bagay ki orib. Se benyen an san de la tèt o pye, li pran kout kouto tout kote nan kò l, nan sen l, nan pati li, nan janm ni, nan tèt li. Gen tou. Ebyen m bay dwa, ou mèt bay. Nou pa gen dwa di, nou pa gen dwa di anyen? Ou ka pale. Pa vle di de mo, silvouplè. Kòmandan, nou ta mande otorizasyon di de mo. Sa m vle di se, Wi, di nou, mèt pale. Joseph se yon lidè. Se yon Mèt pale, yon fils ki pè. Se yon revolisyonè ki vin delivre pèp ayisyen kont gang, kont kidnapin, kont vòlè. Pou pwoteje lame, pou pwoteje lapolis, pou ede jenès ayisyèn nan k ap peri, pou nou ka libere peyi Dayiti. Li pa vin fè dezòd, li pa vin boule kawotchou, li pa vin tiye moun. Gen rezistans nan operasyon 2 janvye Kanaran. Jèn gason sa ki t ap frape an, li rele Zenden Anderson Cherestal. Misye gen 20 an. Misye asasine ak plis pase 25 kout kouto Sherley Montfort, ti jèn sa a ki te pèdi lavi l Kanapevè, le premye janvye 2021. E se papa misye ki vin avè l nan dcpj. E lè misye fin poze aksyon sa a sou Sherley Montfort, 20 an, li kouri l al kache Klèsin. Zenden Anderson Cheristal. Asasina mennaj. Plis de 25 kout kouto. Mete tèt ou nan tèt. Zenden, kisa k pouse w te fè krim sa? Mèt pale non. Pale fò. Fò ti avanse prè mikwo a. Paske fòk moun yo tande w, konprann? Ou gen dwa pou pale. Tande. Sa k pouse w fè yon bagay konsa? Mèsi pou kesyon an. Mèt pran tan w pou pale. Wè sèl ou menm yo kite pale. A vrè di, se pa t yon bagay kòmsi m te genyen an vi deja, se pa t yon objektif ke m te genyen pou m te fè sa. Alò, si pa t yon objektif pou m te fè sa, alò pa gen anyen ki vrèman kòmsi pouse m pou m te fè sa. Paske lemosyon e nèg, dèfwa lè w kite santiman pote w ale, lè w kite emosyon pote w ale, kriz de jalouzi tou. Dèfwa ou konn fè de bagay ke pa gen moun konn, dèfwa gen fason ou konn ap reyaji san pa gen moun konnen. 25 kout kouto. Pandan yon emosyon. Bon, konbyen tan w te gen a mennaj ou? M te avèk li an 2017. Èske w te nan diskisyon ansanm avè l? Kisa ki fè k ou vle sa? Wi, sof kanmenm nan tout relasyon, dèfwa toujou konn gen dispit. Ok, apre 3 zan, kilè lide. Mèsi pou kesyon an. Mèt bon pou pale. Wi, sèl ou menm yo. Se legliz mwen te ye, m t al nan mès mwen, epi m te sòti, epi li rele m nan telefòn, li di m desann pou m kote l. Kounye a mande m kote m ye, kounye a mwen m di m legliz, li mande m kòman sa m legliz lan, m di ke m legliz, kounye a li di m ki bò m legliz, m di l nan fwaye a m legliz, kounye a li di m desann m nan lakou lekòl la. Kounye a se pandan m fin desann kote l lan, li pa t nan menm kouto a te ye. Ebyen kiyès? Li menm te vin avèk li. Ebyen kijan w fè pran l nan men l? Se nan lite ansanm avèk li paske anvan li t al legliz lan li te di m ke l ap soti. Kounye a m te mande l, m te di konsa, a w ap soti a lè sa, so omwen w ka di m kote w ap fè etsetera. Kounye a li te di m, a sa e pa bagay w ap fè m la, ou pa gen pou poze kesyon sa. Kounye a m te di enben oke. Kounye a li t ap soti avèk m inè. Kounye a m te di etandone ke w ap soti. Dèfwa toujou konn gen dispit. Ok, apre 3 zan, kilè lide pran kouto a, ba l kout kouto yo moute nan tèt ou? Se pa yon lide ki moute nan tèt mwen. Se legliz mwen te ye, m t al nan mès minwi, epi li menm te sòti. Epi li rele m nan telefòn, li di m desann vin kote l. Kounye a mande m kote m ye. Kounye a mwen m di m legliz. Li mande m kòman sa m legliz lan. M di ke m legliz. Kounye a li di m ki bò m legliz. M di l nan fwaye a m legliz. Kounye a li di m desann kote l nan lakou lekòl la. Kounye a se pandan m vin desann kote l lan, e pa t nan menm kouto a te ye. Ebyen kiyès li ye? Li menm te vin avèk li. Ebyen kijan w fè pran l nan men l? Se nan lite ansanm avèk li paske anvan li t al legliz lan li te di m ke l ap soti. Kounye a m te mande l, m te di konsa, a w ap soti a lè sa, so omwen w ka di ki kote w ap fè etsetera. Kounye a li te di m, a sa e pa bagay w ap fè m la, ou pa gen pou poze m kesyon sa. Kounye a m te di enben oke. Epi nan mwa desanm, kòmansman mwa desanm, li te vin di m konsa ke l sipoze tounen sou desizyon an. Alò se pa t yon jwe li te ye. Kòman w santi konsyans ou jounen jodi a? Mèsi pou kesyon an. Konsa e Sherley ki te vin avèk kouto a, san dout li te vin fè yon aksyon, ki kote w blese ou menm? Ka mache, pou m wè si m pa gon lòt moun nan vi m. Epi li di, an e sa w di, e sa w di, ou gentan gen lòt moun. M di e pa sa epi frape rakwoche nan vizaj mwen. Genyen manman demwazèl la ki ta vle fè kwè ke depi anviwon 5 a 6 mwa, nou te deja konsidere yon sòt de ripti nan relasyon an. Kanta, kontrèman a sa w ta vle fè kwè la. Non e pa yon sòt de ripti li ye. So, e pa yon sòt de ripti li ye, paske manman demwazèl la se yon pèsonaj, demwazèl la se yon pèsonaj. Mwa doktòb, demwazèl la te di konsa, l ap fon kanpe nan relasyon an. Ok, men li te di menm ke l ap fon kanpe nan relasyon an, men n ap toujou kontinye al lekòl ansanm, sou lekòl ansanm. So, tout nan rekreyasyon, nou konn chita ap manje ansanm. Lè mwen lache m pral lakay mwen, li di m tann li, nou al ansanm. Epi, nan mwa desanm, kòmansman mwa desanm, li te di m konsa, ke l soti Ou di konsa, ou di konsa, ou di konsa e Sherley ki te vin avèk kouto a, san dout li te vin fè yon aksyon, ki kote w blese ou menm? Non, mwen, lè m t ap avanse sou li avèk kouto a, m t ap eseye, premye fwa m t ap eseye pran l. Ou t ap avanse sou li ak kouto a? Lè m t ap avanse sou li pandan kouto a nan men l. Pandan m t ap eseye pran l nan men l, m te jis pran egratinyè pandan m te fè yon premye jès avèk men m, m te jis pran egratinyè nan dwèt mwen. Tou senpleman. Lè l bese premye fwa, ou pa panike? Kòman w fè ba l 24 lòt ankò? M pa konn konbyen li ye egzakteman. Ok, pa gen kesyon ankò non, mèsi bokou wi. Mèsi bokou. Dakò. Ok. Se apre 17 jou ke meri Kenskòf lan dekouvri kadav la. Yon pati nan kò bèt te kòmanse devore e misye al kache Monben Kochi. Alò, misye gen 26 an. Se premye moun ou tiye nan vi w? Mwen pale wi. Non, mwen poko tiye moun non. Pale pi fò non. Premye moun ou tiye nan vi w? Yo, zanmi vini non. Operasyon ke lapolis te mennen le 2 janvye 2021. Operasyon sa a te genyen plizyè inite lapolis ladan li, donk SWAT, bri, Boyd, CIMO, udmo, egalman komisarya Kwadèboukè, e ki te an sipò avèk otorite legal ki nan zòn Kwadèboukè a. An total, genyen 4 pistolè ki sezi, don yon pistolè de kalib 9 limèt pou lapolis nasyonal. Pistolè sa a, se pou youn nan polisye ke yo te atake nan zòn Mòn Kabrit. E se pistolè sa ke nou jwenn nan men mesye sa yo. Yon fizi daso AR 15, 2 zam fabrike. Genyen 87 batch ki gen ekrito FADH. E n ap di, tout batch sa yo ke nou rekipere yo, dcpj pral lage avi de rechèch dèyè tout moun sa yo. Genyen tou 28 telefòn, 4 ensiy BSAP, 2 veyikil konfiske, an total 8 arestasyon lò de operasyon sa a. Malerezman, te genyen 3 moun ki te blese mòtèlman. Moun ki arete yo se Deluis Joseph, 57 an, misye te sou-lyetnan nan lame Dayiti e egalman resòtisan ameriken dorijin ayisyèn, Marcellus Lunis, 44 an, Jean Rony Belfond, ki genyen li menm 43 an, Okel Pierre, 25 an, Aris René, 24 an, Herbens Nefly Deolus, ki genyen 24 an, epi Renoir Aubert, 24 an, Philomène, non, Philemon Deris, 44 an. N ap note konsènan Delius Joseph, jan n sot di an, misye resòtisan ameriken, orijin ayisyèn, misye te ap viv Boston, misye antre, li pase pa Sendomeng, li vin Ayiti le 30 desanm 2020, e se sou demand kòlèg li nan lame, Audelens Belizaire, ki te voye chache l pou an ranfò egalman pou ke l kapab finanse mouvman an. E misye bay tèt li non chèf revolisyonè e liberasyon Ayiti. Pou le moman, yo kontinye ap kwizine mesye sa o nivo de la dcpj e se sèten genyen lòt konsiderasyon ke nou pral fè konsènan dosye sa a. Asavwa, sa ki te pratikman atire atansyon tout moun sou rezo yo, premye janvye, vrèman movèz nouvèl, kote ke genyen yon jèn, Sherley Montfort, 20 tan sèlman, ki pèdi lavi li le premye janvye 2021, e se mennaj li ki asasine l ak plis pase 25 kout kouto. Aktyèlman, otè la, li nan dcpj e popilasyon ap wè misye, ki rele Zenden Anderson Cheristal. E se papa li ki kondwi li nan dcpj. E lè misye fin poze aksyon sa a, misye kouri, l al kache Klèsin. Se yon asasina, yon krim san parèy. E si nou ap gade videyo kote ke yo kò Sherley an, se yon bagay ki orib. Se benyen an san de la tèt o pye, li pran kout kouto tout kote nan kò l, nan sen l, nan pati li, nan janm ni, nan tèt li. Genyen tou Metellus Fregens, ke arete nan Monben Kwochi pou asasina tou ke l fè sou mennaj li, epi li antere l. Le 10 novanm 2020 sa te fèt, nan senkyèm seksyon Gran Fò, Fò Jak. E se meri Kenskòf la aprè 17 jou ki dekouvri kadav lan e on pati nan kò l bèt te kòmanse devore. E misye li menm, asavwa Metellus, t al kache nan zòn Monben Kwochi. Pou le moman, e popilasyon an ap wè vizaj jenòm sa a, Metellus. Direksyon Santral Polis Jidisyè a arete le 23 desanm 2020, nan Riyèl Vag, Patrick Junior 1100. Enfraksyon repwoche, usurpation de titre. Mòd operatwa misye, li kreye yon kont WhatsApp sou 31 20 81 25 sou yon non yon ekonomis de la place ki viktim de li e li ap mande lajan e li kreye òganizasyon tou e li fè moun yo kwè ke se òganizasyon sa la pou ede moun epi men se kòb ke l ap fè e gen plizyè moun ki viktim de li don ekonomis de la place sa ke nou pale a. Dcpj resevwa plizyè plent, vrèman plis de 2000 plent pou ane 2020 an, de moun ki y ape rele yo sou telefòn, fè menas sou yo, di yo ke yo peye yo pou yo tiye yo, E yo di moun nan, nou wè w jèn, nou wè w bèl, vo mye ke ou bay yon ti kòb, voye l sou MonCash, e pou nou kapab pa fè sa yo voye n fè a. Alò, mesye sa yo, sa yo fè? Yo antre sou MonCash lan, yo fè etwal 202 dyèz, epi yo swiv pwosedi lan, epi yo voye yon nimewo telefòn, epi yo di men montan y ap voye, epi rapidman, si w te sou MonCash, non w monte. Epi, pap, yo pran non an, epi yo pran telefòn nan, e sa k fè lè yo rele w, yo di w rele entèl, rapidman w panike. E nou konprann sa, epi rapidman ou kapab voye yon kòb. Kounye a ou gen yon lòt mòd operatwa. Mòd operatwa ou genyen kounye a, se pase devan biznis moun. Epi ekri yon nimewo nan yon ti katon. Yo lage devan pòt lan, epi aprè yo fè w konnen ke.